Hello guys, kòman nou ye? Jodi a m vin avèk yon videyo ki vrèman enteresan pou nou. E videyo sou trading. Trade. Pou nou kapab aprann trade. Donk, nou pran anpil kou nan men ti bann a pye yo, tankou Masco, IGG, Winlike, plizyè lòt. Se sèlman CQR, m wè ki pako ale, ki plizoumwen stab. Donk, li gentan gen anpil tan la. Fòk nou fè pridan avè l tou. Paske li gentan gen plizyè mwa. Donk, sa vrèman etone m, m wè l fè anpil tan. Donk, nan videyo jodi a, m vin pale nou de trading. Trade, pou nou aprann trade. Ok? E trading nan pa fasil tou. Pou m byen di nou, li pa fasil. Se yon bagay ki mande tan, e pasyans, disiplin, avèk anpil sikoloji tou. Ok? E, men depi nou byen dispoze nou, n ap kapab fè l. Donk, trading vle di komès, an franse. Kote ke w ap vann, w ap achte. Kote jan nou wè l make anba la. Donk, sa ka rive, depan de platfòm nan, li kapab prezante, li kapab di w abajo, arriba. Sa vle di anlè oubyen anba. Abajo a se sell, arriba se buy. Achte, vann, achte. Ok? Donk, gen plizyè mache. Gen opsyon binè, oubyen binary option. Gen, tankou nan sa m ye a la, ki se opsyon binè, ki yon ti jan, ki vrèman enpe difisil. Donk, estrateji pou w genyen. Ou gon estrateji, epi k ap fè w genyen, konsa tou w ap pèdi, paske pa gen estrateji ki 100%. Donk, ou ka gen yon estrateji ki 70%, 80%, sa vle di sou chak 10 trade ke w fè, ou kapab gen 7, ou kapab gen 8, ou kapab gen 6 tou, sa depan. Epi li mande yon jesyon tou, gestion de riesgo, yon jesyon, yon risk, pou jere risk. Sa vle di fòk ou gen yon plan tou. Ok, fòk ou gen yon plan de trading. E gen plizyè mache, ou ka trade crypto, ou ka trade opsyon binè, jan m di w la, opsyon binè, opsyon binè, binary option, ou ka trade endis sentetik, índice sintético, oubyen endis sentetik endis, e ou kapab trade futur, e gen plizyè. Ou sèlman w ap adapte w a sa ke ou wè w plis alèz la. Donk, tankou mwen menm, m fè videyo sa sou opsyon binè, opsyon binaria, binary option. Men, mwen, sepandan, m plis alèz nan índice sintético, endis sentetik. Donk, m gen pou m fè videyo sou yo pou nou apa. Donk, se jis m t ap ba nou yon ti entwodiksyon sou kisa trade la. Trade la, kisa l ye? Jan m di nou, se komès kote ke n ap deside. E nou gon pri nan men nou kòmsi yon echanj. E a chak minit, a chak segonn, e pri a, valè a monte oubyen li desann. Swa l monte oubyen li desann. Donk, ou menm, avèk estrateji ke w ap itilize, w ap di, w ap prevwa ki kote l prale, si l prale, si l ap monte oubyen si l ap desann. Pa egzanp, lè w pran, oh, m te bliye, gen Forex tou. E Forex, anpil moun plis baze yo nan Forex. E donk, w ap deside, jan m di nou an, w ap deside si l prale anlè, si l prale anba. Tankou nan opsyon binè a, gen opsyon binè la li menm, nan sa m ye a la. Trade yo se a corto plazo. E, jan m te ka di mo an franse. Yon ti kout tan. W ap di ki kote pri a prale nan 1 minit oubyen nan 2 minit. Kote n ap gade anba la, la sou 2 minit, ou kapab chanje l, gen 5 segonn, 10 segonn. Donk, men 1 minit, men 2 minit. Donk, sa depan de estrateji w la. Ou ka mete 5 minit pou di nan ki direksyon l ap pran, si l prale anlè, si l prale anba. Ou konprann? E, donk, se konsa opsyon binè la ye li menm, a corto plazo, a kout tan. Swa 1 minit, 2 minit, 3 minit, oubyen 1 èdtan tou. Donk, sa e trade m te fè talè a, trade m fè jodi a. Byen ke nan kont 2 mwa m ye, nan 2 mwa m ka montre nou. E 19 avril, donk m fè 3 a 2 minit, m pèdi youn, m fè de. M pa mete l nan reyèl. E, paske se yon videyo m ap fè, m pa t vrèman konsantre m sou estrateji a tou. Donk se estrateji pou genyen jan w wè m di nou an. Ok. E, epi tou, w ap gade tandans la. Tout sa yo se bagay nou sipoze aprann. Tandans, ki tandans li ye, si tandans ba, vle di si nou wè mache a se anba l prale, si nou wè se anlè l prale. Tankou la, n ap gade, nou wè se anba l prale. Donk, ann di ke m ta fè yon trade a 2 minit. Si m montre nou. Ay, li gentan ale twòp. Oubyen 1 minit. Oh, li gentan ale, li gentan ale, li gentan ale twòp. Ok, wè l pran direksyon anba. An. Sa vle di lide l ap desann anpil. Donk, mete la ak, ou ka chanje tan tou. La 15 segonn a 1 minit. Trader yo renmen mete yo a 1 minit. Sa depann de estrateji moun nan. Wè tandans la anba. Anba pi ba, anba pi ba. Donk, nan pair sa la, gen anpil moun k ap fè kòb ladann nan. Ki pair li ye, se CAD JPY. Donk, m pa vle fè videyo a pi long, jan m di nou an. E aprann trade, l ap ede nou. Se yon bagay ki long term li ye, sa vle di se pa yon bagay jodi pou demen tou. Se yon bagay ki mande pasyans, jan m te di nou an, disiplin. Pou nou kapab aprann li, epi pou nou kapab fè pwofi ladann. Ok. E n ap kòmante, n ap di m si nou vle plis videyo sou trade, sou trading, kèk estrateji tou m kapab vin avèk pou nou, si nou enterese. Donk, kòmante pou nou fè m konnen, epi pa bliye abone avèk chanèl la, lè m lage videyo tou, pou nou kapab wè yo, paske se nou k ap di m si nou enterese, pou m kapab pote plis tutoriel pou nou, plis videyo sou trading nan. Epi tou pou m kapab prezante nou plizyè mache ki gen, jan m di nou, binary option, forex, synthetic indice, oubyen indice sintético, indice sentetik, e futur, crypto, donk gen plizyè. Donk jan m di nou an, mwen menm, mwen plis alèz avèk indice sentetik la. Sa ka rive, nou menm, nou gen dwa alèz avèk sa, ki kòl top la sou a, paske ba yo mande pasyans, fòk gen anpil pasyans. Konsa tou nou ka alèz avèk forex. Sa depan de moun nan, sa depan de gou w, ou konprann? Nou konprann? Donk, an jeneral, se sa m te vin pale avè nou. M pa bliye di nou ke, m pa bliye di nou ke Masco, Masco pa peye ankò, UGG pa peye, Winlike pa peye, yo tout ale. Se kòb yo vin vòlè. Se sèlman CQR ki k ap peye nan moman an la. Si yon moun pa ko enskri nan CQR, donk m ap mete link la nan videyo a pou nou, pou nou kapab enskri. Byen ke se pa konfyans m fè l tou non, men m wè l plizoumwen ka fè ti tan toujou. Apre sa, m mete link broker sa nan deskripsyon tou pou nou kapab enskri, pou nou kreye kont nou ladan. Ok. Donk, pa bliye abone a chanèl la. Kòmante pou nou di m si nou ta vle plis videyo. Ok, se te yon plezi. M ale, n ap wè nan lòt videyo. Bye.